te ye, cheri? Tout bagay te anfòm, wi, gras a Dye. Pou ou, kòman tout bagay te ye? Li te trè byen, gras a Dye, ou konnen. Ou manje? Wi. Ya, m te manje, ou konnen. Ou konnen se nèg ki fè ti manje bagay sa yo m te fè, se manje m manje. Ki manje ou te fè la? Ti diri avèk chicken. Oh my God. M ta renmen goute manje sa. Non, l vrèman gou, wi. Oh wow. Yeah, sure. M vle sipriz ou, cheri. Oh yeah, ki sipriz ye la? Kòm ou konnen, nou pa vrèman gen tan kòmsi pou nou spend time together. So m anvi kòmsi mennen ou nan yon vakans, cheri, kòmsi pou n al pran bon ti tan, bagay sa yo, pou n ka enjoy tan nou ansanm. Oh, l pa t ap mal non, sa se yon bon ide wi. Ou panse w ap renmen sa, cheri? Ok. So, mwen, I'm ready to go surprise you, babe. Oh, ok. E ki kote ou panse ou ta vle? Oh, mèsi. W ap pran l avè w oubyen w ap pran l avè w? M ap pran l avè w. Ok. Mèsi bokou. Ok. Linda, kòm ou pa fè m fè konesans, se Diane. Se Jason. Kontan wè w. Anchante. Ou konnen cheri, m pral travay. Ou konnen se sa n fè nan peyi isi, al travay, epi aprè, petèt nan aprè midi nou ka fè yon sòti. Oh, ok. Yeah. Jodi a w vin la yon ti jan ta wi, sa k pase menm? Nòmalman ou konn vin la bonè. Non, ou konnen cheri, ou konnen m se yon moun ki renmen fè ti spò mwen, bagay sa yo. M te fè yon pase nan pak la, m t al fè yon ti kouri bèt. Oh, ok. Yeah. Ou panse m ap ba w manti, babe? No. Sa w gen, cheri? M pa gen anyen non. W ap pale avè m, se ou gade m. Non, babe. M ap gade TV an, cheri. Yeah. Ou konnen, m gen m al travay demen si Dye vle. So, n ap wè demen, cheri. Wi, ok, pa gen pwoblèm non. M te byen kontan w te vin la. M te Non, ou konnen, se plezi, cheri, ou konnen. Fò m vin wè w. Ebyen, m al mete w deyò? Byen, ok, cheri. Ok. Linda pa konn anba kiyès li pran la. Ti grenn sa pa mal menm. Jwèt pou ou, Daan. Jwèt pou ou. Sa m konnen m gen Facebook. Ebyen ok, demen si Dye vle n a wè. Wi chou. Mèsi Dye vle pase bòn nwit bebe. Ou menm tou. Byen kontan wè w cheri. Ou santi bon. Madanm mwen bèl. Mèsi ou menm tou. Bye. Yeah, chou. M te byen fèt pat ba l nimewo telefòn li la. Jwèt pou ou, Dayane, jwèt pou ou. Ou sa m pran, m pran, m pran. M gon telefòn. Fò m gon telefòn, m tande gen l anvi wè l, li dis li dan. Oh, Bondye, gade yon van. Oh, se mwen. Kòman w ye? Anfòm wi cheri, ou pa di m w ap vin la non, m manke M rele m pa tande w. Ah, pitit, m pa menm t ap vin la menm non, kot sèl van deyò a. Se vre, ou konnen m pa sòti jodi a, m pa konn kòman deyò a ye non. Mezanmi, m rele w m pa jwenn ou. Non, e sè m konnen m t ap priye jodi a, yon jounen de priyè m t ap fè la. Men m pa t ka pa vin la, Se sa k fè m vin wè w. Kòman w ye la menm? Sa k pase? Sa? Mwen chita non, madanm. Enben, pa gen pwoblèm. Ou vin rele m, m t ap priye jodi a la, pitit. M pa vrèman itilize telefòn nan. Ok. Yeah, m te sot travay. Epi, mwen, m te rele w, paske w konnen m te pwomèt ou, lè m te la dènyèman, pou m te ka al regle kèk bagay pou ou. Men, o pitit, kòman w ye menm? Bon, m tande Dayane non ankò. E vre? Mwen ti figi w on ti jan tris. Sè Jimè, m toujou di w sa, e menm lè nou fèt se menm bagay la, e sè m ye. Bagay yo fè m mal, yo fè m mal anpil. Pitit ou konnen, si moun nan pa fin twò kyè pou ou konsa, gade depi avan li pa rele w epi kounye a ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm pou li. M pa di w pou w bliye l men Pa touye tèt ou pou sitiyasyon an, ou konprann mwen? Ou konnen vi, m konprann sa w di an wi men ou konnen nan vi sa lè w sansib anpil ou soufri, lè w pi sansib, lè w pi kè ou soufri, bon m santi m pa ka, m pa ka bliye Dayane, m poko ka bliye Dayane, whatever sa te fè m se sè m li ye, m santi fò m ta wè l, fò m ta, fòk sa avè m pou l ta ye, kòman w konprann mwen la m Etazini, m pa fè sè m anyen, pou sè m vini la, pou s on lòt kote l ale, bagay yo fè m mal, yo fè m mal. Epitou e di m pa t di w sa pitit. Bon w ap pale, m gen doub pou ou. Lè m ale, lè m te soti la, ou wè lè m te pran telefòn nan, m te pran nimewo telefòn nan. Pou m byen di w, li pa t yon bagay ki te enkane nan lespri m non. Se lè m pran nimewo a epi lè m gade m fè nimewo telefòn nan, m wè nimewo telefòn nan te rete sou nimewo pa m nan. Epi se yon timoun mwen konnen. On dam mwen konnen, e lakay dam sa li ye. Oh, vrèman? Wi. Ou konn kot Dayane ye? Wi, m konnen. M wè ak Dayane tout bagay. Vrèman, kòman ou wè l Vi? Oh oh, m wè fi. Bon Dayane manke bat mwen. Vi, sa w di m nan ou wè Dayane? Wi. Ak de zye w? Oh oh, enbyen a zye m pou m wè pitit. Kounya m resi kwè Dayane si. Kounya w resi kwè sa. M pa kwè sa. M pa ka janm, m panse nan rèv mwen te. Pitit, m ale kay yon ti zanmi m yo rele Linda. M te byen avèk Linda anpil. M tèlman konnen se Linda ki initiated pou Dayane vini. San l pa di w sa, e pou m ale, Linda pa menm konnen w menm. M pap kapab. Non. Bon, m santi m pi pa byen la kounya ke jan m te ye avan. Non, m ka toujou mennen w al wè l wi, men e poko kounya. Sa k fè sa Vi? Mwen wè Dayane yè, Dayane tèlman fè maledve ansanm avèk mwen, Dayana. Dayane pa maledve Vi. Oh! Li gen dwa gen lòt tout defo men li pa yon moun ki maledve non. Menm si l te pa. Dayane fèmen pòt sou mwen. Sa sa vle di? Wi, Dayane wè map vini li gentan li di li sa vle di li mete nan tèt li se tripotay mwen vin fè. Dayane fèmen pòt sou mwen Dayana e di map di w sa. M pa ka kwè bagay sa non. M pa ka kwè bagay sa non Vi. Ou dwe kwè l wi. M gen enpresyon ou fè sè m nan mal. Ou di m vre Dayane fè malelve avè w. Dayane fè malelve avè w la, m ap pran sitiyasyon an chaj pou m ede w. Piske m konn kote manmzèl ye, ou pa bezwen enkyete w. M ap fè w wè tout bagay a zye w e m ap fè w gen kontak manmzèl. Machè, ou di w ap ede m vre Vi. M konnen w te ka ede m. Men jan w prale la m pa. Ou di m de bagay ki pa twò fin fè m plezi. Ou di m Dayane fè malelve avè w. Sa se yon bagay pou m ta wè a zye m pou m ta kwè 1. Dezyèmman, m di w mennen m al wè Dayane, ou fè m konnen ou p ap ka, ou p ap kapab kounye a. E pa ko kounye a. M ap fè, m ap pran randevou avè w nan semèn nan la, m ap mennen w al wè l. Men e pa ka jounen jodi a. Epi fò m ta anonse Linda ke w ap vini. M pa ka just pran pou m annik mennen w. M p ap rete non. Men wi. M prale epi kòm mwen konn kote demwazèl la ye kounya, epi ankò m konn Linda trè byen, m a pral pale. Nouvèl la ban m pwoblèm. Wi, m santi w toumante anpil. De tout fason, rele Linda pli vit ke posib. O pli vit ke posib, fè m konnen pou m ka ale. Si m ka ale avan vandredi a, l t ap fè m plezi anpil. Li toujou off Fridays. So, se sa ki ka ede nou. Yeah, ebyen. Ebyen, m ap tann ou. M tande a. Jodi a. Alò, yo anpil. Anpil. Mwen oblije di, e ba yo sa lè m la paske m pa konnen. Ou potko di l sa? Non. Ebyen, wè. Bay la yon ti jan. Yeah, paske si m pral kote l fòk. Fòk w ta pale avèk li. Ebyen madanm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ok? Kounye a nou konn ki kote l ye, nou konn kay ki moun li ye, so nou ap pran randevou epi n al wè l. Ebyen ok, Vi, pa gen pwoblèm non. Mèsi wi cheri, pòte w byen, ok? Ok. Drive safe, ok boo. Ooh, bagay sa tèlman toumante m, fò m di DX sa kanmenm. M va rele l, m fon ti pale avè l wi, paske si m pral kot Linda, ou pa konn sa k ap pase. Babe! Baby! Wi cheri. Apa w ret anndan w pa sòti, vin pale w non cheri. N ap benyen cheri. Kòman w pase jounen an? Anfòm wi, ou menm kòman jounen travay la te ye? Bon, tout bagay te trè byen. Wi babe, kòman jounen an te ye? Bon, ou konnen, t ap travay, fatige. Ou te manje? Wi, m te manje. M konnen lè w ap travay ou pa renmen manje. Non, nèg yo te achte yo manje, m te manje yon ti bagay nan shop la. Cheri, ou konnen m konnen w. Depi w gon ti pwoblèm m konnen. Ok, depi w wè bouch la kòmanse desann. Gen pwoblèm, ou pran move nouvèl an Ayiti? Wi baby, e se Dayane. Dayane cheri, sa Dayane genyen? Dayane isi. Li isi? Dayane isi, Dayane rele m depi avanyè m pa t vle di w sa. M pa t ko vle di w sa paske m pa t ka sur men jodi an vi vin la li sètifye pou mwen ke Dayane vini. Dayane isi. Dayane rele m lè l gen 3 semèn. E sesi e mwen ki te voye kòb ba Dayane pou Dayane, ou konn kòman tout bagay ye, pou Dayane te al fè demand viza, li jwenn viza. Wi, ou di m tout bagay cheri, m konn tout bagay. Wi, li antre, li pa vin lakay mwen, li rele m sou 3 semèn, li di m li la, epi l ap pale avè m yon jan nan telefòn nan m pa ka konprann, kòmsi m wè li sanble yon moun ki transfòme, m pa konn sa k ap pase. Oh, cheri, ou te gen pwoblèm a Dayane? Non, m pa t vrèman gen anyen avè l non. Ou konnen, Dayane se mwen ki fè tout bagay pou li, pa gen anyen m kache, ou konn tout bagay. Wi, m konnen, men sa k pase menm? M pa vrèman gen anyen avè l, baby. M pa gen anyen a Dayane. E sa k ban m pwoblèm nan, bon, okontrè, Dayane di m li isi, m pa fin kwè, m pa ka konprann. Paske l te rele m sou yon telefòn entènasyonal, yon nimewo entènasyonal. Yon nimewo m pa t menm sou pran menm. Lè m pran l, Dayane di m se li menm. Lè fini m di l, kòman fè w ap vin isi sèm e pa lakay mwen w vini m pa konnen. Li di m, oh, Etazini pa t pou ou sèlman non. Byen si cheri, se yon bagay ke ou fè Dayane, ke ou gen ou menm ou gen dwa pa konnen, paske ou konnen nenpòt moun gen dwa di l yon bagay ke ou te di, e sa li ou pa menm konnen ke ou te di bagay la vre, ou konprann? Bebe, m pa konnen. Nòmalman, Dayane ta sipoze di m, e sè m ou ye, se sèl sè a m genyen. Ou konn Dayane se mwen tout Dayane, de A a Z se mwen. Si gon moun ki di yon bagay, li ta ka just rele m pou l di m, men jan Dayane fè l la, l vrèman, vrèman lèd. Bagay la ap deranje m. E sa k fè w wè tout semèn nan m pa byen an. Li deranje mwen. E sesi, Vi t al lakay, t al wè kote li ye an, paske sou telefòn li rele m nan telefòn yon moun Vi konnen, Vi al tcheke, li fè kont malelve avèk Vi. Men ou kwè se vre cheri? Vi ou di m ki di w sa? Ya. Ah enben cheri, bon ou konnen Vi se moun ki pale nan plizyè bagay ke l pa konnen. Cheri, m fatige, ou konnen depi maten m ap travay, ok? Ann al dòmi tande baby. Ok cheri, ann ale. Kite m fon ti chita la toujou. Non, ann ale baby, ann ale, ok? Ann ale, ann ale. Ann ale baby. Gade gwosè dada m. Nan non. Dada m bezwen fon ti pale avèw wi. M vrèman, kòman fè m gon moun vin la m pa mande w pou ba moun dlo, ou just parèt ou ba moun dlo. Èske m te fè w fè okenn nesans? Se bon, ou manke fè travay ou. E mèsi Non, m pa manke fè travay mwen. America moun pa gade nèg moun konsa non. Ou pa ka vin, non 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 non, ou pa ka vini ou jwenn nèg mwen la. M pa mande w ba l dlo pou mwen, m pa mande w fè anyen. Non sèlman w ba l dlo, ou gon jan w ap souse piwili, ou gon jan w ap bagay, enhen. Si m byen konprann la Linda, olye w ta di m mèsi, mennaj ou vin lakay ou, ou pa ba l dlo, ou pa ofri l anyen pou l bwè, anyen pou l manje, m pran ti dlo ba li, ou fache pou sa? Non ma chère, m vrèman pa konprann. M pa di w pa souse piwili men w pa ka pèmèt ou, I mean, m pa di w pa bay dlo men w pa ka pèmèt ou pou souse piwili epi w gon jan w ap gade nèg mwen. America pa gen zanmi, devan nèg pa gen zanmi, pinga w fè m bagay konsa. Dayè sa w fè m nan m pa renmen l. Si se pa t zanmi m ou ye, se mwen sèlman k konn sa m t ap fè w la. Ou pa ka wè nèg mwen vini, se lè sa w te gen bezwen souse piwili, se lè sa w te gen yon pakèt radòt pou te fè. Gad jan yon fi soumoun mezanmi. Sa fè 2 bagay ou gentan fèm jodi a la, m gentan pa renmen. Dayè ou poko menm gon pakèt tan la epi ou gentan ap banm tout pwoblèm sa yo. Ou gentan ap banm tout pwoblèm sa yo, ou vin fèm ap panse avèk lòt bagay. Tande Linda, soumoun ou di. Soumoun menm wi. On gwo mo di la wi. On gwo mo menm, paske m pa mande w bay moun dlo pou mwen, ou just parèt, ou ba l dlo a, Epi lè fini, ou vin chita devan l, ou gon jan w ap fè dèyè w, zuzu bagay sa yo. Non, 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 pinga w fè m bagay konsa. Lè, jan m di w la, depi mennaj mwen vini se privacy, ou te devan se al nan chanm oubyen m pa konnen. M pa pale anglè, men m konnen privacy vle di chache kote men kòb prive ou vle prive avèk mwen, right? Humm. Sa vle di fò m ret, fò m ba ou libète w avèk mari w pou m pa rete la. Ban m libète m avèk nèg mwen, dayè kay la se kay pa m li ye, se pa kay pa w, se yon kote m ba w fè la desant. Ou pa ka pi angran nan kay la pase m. Ou pa ka pi angran nan kay la pase m. Men ma chère, renmen si chyen se yon kout baton, paske m pa ka bay dlo a pou ou, ou ta dwe bay dlo a, ou pa bay li. Piwili a yo k tache l nan fèm ou fèm makèt ou mete l la m jwenn ti piwili m toujou ap met kòman fè kounya w fache poutèt piwili a Oh vrèman next time wè nèg mwen vin la chache ran w chache kote w met kò w just ba nou privacy ok pa fèm bagay konsa ankò paske m vrèman fache. Linda poko konn anba kiyès li pran la li di m soumoun. Mete bay nèg li privacy. Gon bagay li poko konnen. Li pa konn si m gen Facebook nèg la. Oh, m al montre w kiyès ki mwen menm nan. W ap frape pòt sou mwen. Linda, ou pa gen zen sa nan men w. Ou pa gen zen sa nan men w cheri. M ap mete l tou piti la. M ap fè w kriye epi m ap detrese bò tèt ou m pran nèg sa.